Wi, alò 29 septanm ki tonbe avèk la fête des tabernacles. Se dat sa ke Jezi fèt pou la fête des tabernacles. M te di m pa t ap bay dat la presizeman, m ta pral di w fen, la fin de septembre, m pa t ap bay dat la paske nou pa vle pou moun obsève, e Jezi pa vle sa tou, pou moun kapab obsève nesans li, li vle pou tout moun fokis sou le retour de Jésus, sou retou la. Se sa k fè m pral konkli sa m ap di la avèk le retour de Jésus. Wi, kounye a la, poukisa m bay sa, se jis pou montre w kòm nou, yo vin a 25 desanm nan, kounye a nou ba ou, e se fen septanm ke Jezi fèt, e kounye a la, epi li vin tonbe 29, e fen septanm nan, ou 29 septanm, tonbe avèk la fête des tabernacles. La fête des tabernacles, se epòk sa, Jezi fèt. E tabènak, se te yon gwo fèt ke l te ye. Se yonn nan fèt d'Israël, yonn nan twa fèt d'Israël ke Letènèl te di, li te pase Moyiz lòd pou tout anfan d'Israël, tout mal, tout gason ki gen laj pou yo kapab ale legliz. Ou pa enfim, ou pa malad. Donk ou pa sipoze rete lakay ou, ni al nan yon pwogram kèlkonk, ni ou sipoze patisipe ni nan fèt de tabènak, ni nan Pak, ni nan la Pannkot. Twa fèt sa yo, ou pa gen dwa, ou pa gen dwa pase deyò. Donk ou pa ka manke yo. Donk se, ou pa malad, ou pa enfim, ou sipoze la. Ebyen, fèt de tabènak la, tabènak, se le tabènak, li te reprezante Jezi ki t ap le tabernacle de Dieu, ki t ap soti kòm le tabernacle de Dieu pou vin sur la terre pour les hommes. Men menm sa ke Jean, chapitre premye, vèsè 14 di, et que il est venu habiter parmi nous, plein de grâce, et la parole s'est faite chair, il est venu habiter parmi nous, plein de grâce et de vérité. Donk alò se venu habiter parmi nous. Se sa ke, se menm abite a, ki menm mo avèk tabènak an grèk, abite a, se menm mo ki tradui pa tabènak. Tabènak, se vle di abite. Li vin viv pami nou. Donk Jezi fèt pou la, li vin fèt pou la fête des tabernacles. Sa vle di se tabènak la ki vin avè nou. Donk kounye a kisa ki rive? Sa k fè ke nou pa vle, epi Jezi, sa k fè nou pa vle fokis sou, nou pa vle fokis sou lòt dat, nou pa vle fokis sou dat nesans lan, malgre nou ba ou dat nesans lan, nou menm gen jou dat nesans lan, nou p ap ba ou jou dat nesans lan, men se lan 2 avan Jezikri, pa vre? Donk kounye a, poukisa nou ba ou, nou bay sa? Se pou nou kapab kontrekare manti ki bay ke Jezi fèt 25 desanm nan. Men kounye a la, menm si nou ta ba ou fen septanm, ou si gen moun ki gentan tande 29 septanm lan, men nou pa voye pèsonn. Si yon moun al fè l, donk se pa mwen menm, m p ap pote peche w. M pa voye pèsonn al ni fete, ni selebre, ni adore Jezi le 29 septanm. Paske se pa fèt la ki enpòtan, se pa la naissance de Jésus ki enpòtan, men se son retour. Se Satan ki fè lèzòm, k ap detounen lèzòm, olye de lèzòm fokis sou le retour de Jésus, yo fokis sou la naissance de Jésus. L ap fè yo pèdi tan. Yo nan Christmas, Christmas, ap selebre Christmas. Leta rantre nan Christmas, paske legliz ak leta fon sèl. Lè legliz ak leta fon sèl, se yon danje, se Babilòn. Epi kounye a la, talè konsa, yo pral mete Christmas la, yon lwa federal, pou ke tout moun pou kapab obsève. Si w pa obsève li, y ap pini w. Yo rele l krim kont Christmas. Yo kòmanse ap di sa, donk krim kont Christmas, donk se crime against Christmas. Donk sa vle di ke se, donk tout bagay sa yo montre w ke poukisa ke sa yo gen yo cho dèyè Christmas la konsa. Se Satan ki enfliyanse lèzòm pou yo kapab fokis sou la naissance de Jésus olye ke yo fokis sou le retour de Jésus. Menm moun sa yo ki fokis sou Christmas la, menm moun sa yo k ap pale de Christmas la, kan w pale yo de retour de Jésus, yo pè. Kan w pale yo de retour de Jésus, yo gen pwoblèm. Kan w pale de retour de Jésus, yo ba w non, yo ba w tit, yo ba w tout kalite non, tout kalite tit, paske yo pa vle tande le retour de Jésus. Sa k fè yo pa vle tande le retour de Jésus, se paske vi yo pa konfòm avèk Jezi. Se paske yo menm jan avèk legliz, jan legliz te ye nan kòmansman an, nan tan lontan an. Lè Jezi te vini, li te vin jwenn, lè Jezi vini, mesye farizyen yo pa t konnen, byenke Ewòd te tcheke yo, li mande yo ki kote Mesi a gen pou fèt, wa jwif la gen pou fèt, epi yo di daprè Labib, daprè Lèzekriti, se a Betleyèm. Men malgre sa, yo menm yo pa kwè ke li ta fèt vre, epi plis nan fanmi ti Jozèf yo, yo pa t kwè se li menm. Pa konsekan, maj soti, astwològ soti jis an Babilòn pou vin adore le Messie, le Messie des Juifs. Epi chèf jwif yo, chèf sinagòg yo, chèf legliz yo, yo rete, y ap pèdi tan, yo pa konnen si Jezi fèt e yo pa aksepte l tou, e yo pèsekite l jiskaske yo touye l, paske zèv yo pa te an amoni avèk la lwa de Dye. Yo te ipokrit, yo pran pòz sen, yo pa sen vre. Yo pran pòz ke y ap sèvi Bondye, men yo p ap sèvi Bondye vre. Se lajan yo t ap defann, se lajan y ap fè sou pèp la, y ap toupizi pèp Bondye a, epi yo pran pòz kretyen yo. Se ipokrit yo ye, kòm Jezi ta pral di yo nan Matye 23 pli ta, lè li kòmanse ministè li. Donk, pa konsekan, e pou nou kapab fini, nou vle ke tout moun fokis sou le retour de Jésus. Evenman k ap pase yo la montre nou ke jou a pa twò lwen. Gason ak gason, fanm ak fanm, e yon prezidan nwa vin mete, vin pase lwa, vin mete lwa pran lajistis, mete lwa sou gason ak gason, fanm ak fanm. Obama mete gason ak gason, fanm ak fanm, pèsonn pa di anyen, epi yo konprann se nòmal. Se pwofesi, se yon siy de pwofesi ke le tan fini. Gason ak gason, fanm ak fanm, epi mete pou tout tè a ap fòse moun fè l. Lè yo fini, ou genyen tranbleman de tè. Se yon siy de la pwofesi. Ke tranbleman de tè a fèt natirèlman, ke li fèt pa lèzòm, paske lèzòm gen pouvwa pou yo fè tranbleman de tè a kounye a. Pa vre? Donk, ke li fèt pa lèzòm, ke li fèt pa natirèl, se toujou siy dè tan. Ke se ouragan, ke se tsunami, ke se siklòn, ke se toubiyon, ou tònado, kèlkeswa sa ki fèt la, se siy dè tan. Nou tande bagay yo, se o fi a mezi, menm si se lèzòm ki fè li, men se yon siy dè tan, paske bagay sa yo gen pou fèt pou Jezi tounen. Gè ankò ki ap fèt toupatou. Kounye a, gè mondyal ap prepare, etsetera. Se siy dè tan. Alò, prepare nou, paske Jezi sou nou. Prepare nou, paske Jezi ap vini sou nou. E si n ap chita, menm jan avèk Jwif yo ap plede fokis sou la nesans de Jezi ki te pase lontan. Alò, kounye a la, se pa nesans Jezi. Lè Jezi vini nan jou jijman, li pa pral mande w ki lè m te fèt, ki jou m te fèt pou al resite devan l, pou te di ki jou. Pa vre? L ap pral mande w kisa w te fè, èske w te sanntifye w. Si w pa gen le, si w pa sanntifye w, ou p ap resevwa le sceau de Dieu, les anges de Dieu. Pandan Satan pral make lèzòm, les anges de Dieu pral make pitit Bondye yo. Fò w sanntifye, fò w prepare w, fò w sen, fò w pur, pou ke le Saint-Esprit de Dieu kapab sele w. Lè pou w sele, lè sa kounye a ou prepare w. Se kounye a la pou tout moun prepare yo. Se kounye a pou nou konvèti. Se kounye a pou nou chanje, pou nou kite lemonn, pou nou fon sa ki fon sèl avèk Babilòn, pou nou kite Babilòn. Nou te rele legliz katolik Babilòn, nou te rele pap, le pape c'est la bête. Epi kounye a n ap fon sèl avèk le pape, n ap fon sèl avèk la bête pou nou mete legliz Bondye a tèt anba. Se pou nou konvèti, se pou nou chanje, pou nou kite. Pou nou kite lajan an ki yon dye pou nou. Jezi te di, ou pa kab sèvi Dye e mamon. Mamon se lajan. Donk, se menm lajan ki te fè pèp jwif la trayi Jezi, touye Jezi. Se menm lajan sa a ki kounye a la fè pèp Bondye a trayi Bondye. Pandan Jezi ap vini, pèp li a pa konnen l. Pandan Jezi ap vini, pèsonn pa di anyen. Li plase nou kòm santinèl pou nou kanpe, pou nou di pèp Bondye a, men lènmi sou nou, men Jezi ap tounen, men evènman yo, men sa k ap pase. Epi nou rete konsa. 31 oktòb 2017, yo fè, yo tiye le protestantisme. Yo di moun pa ka pwoteste ankò. Ou pa gen dwa pale verite ankò. Tankou verite sa yo m ap di la, se vi mwen mwen riske. Men m pa pè lanmò o non de Jezi de Nazarèt. Si w touye mwen, w ap touye kò a, men w pa ka touye nanm nan. Jezi gen pou fè m resisite, pou m leve m al monte nan syèl, pou m al viv avèk Jezi dan le syèl. Donk, pa konsekan, pèp Bondye, jou a rive, pèp de Dye, lè a rive, pa gen tan ankò. Ke Bondye beni w. Amèn.